Bonswa, sè. Mwen ta ka di sa. Pa bezwen pè. Mwen se minis, m ap tou pale. Kounye a, m gen kòb wi. Jezi sove m! Kote Wanderline? Ey zanmi m, pale! Nou kontan antre lakay ou ak yon bèl videyo ki gen yon bèl leson moral ladan l. E li enpòtan pou gade tout videyo a jiska lafen. Si w gen yon moun, mete l chita bò kote w oubyen pataje l a yon zanmi, fè l gade videyo sa. E si w poko t abòne tou, si w se yon moun ki nouvo sou chèn nan, abòne paske la ou pral viv yon reyalite. Ebyen touswit ann antre nan videyo a, nou pa gen tan pou nou pale. La nou wè se yon jenòm, e jenòm nan se Don Saj ki vin mande yon espri yon kòb. Men espri a se Danbala. Men pandan Don Saj vin mande Danbala kòb la, li fè l avèk yon riz. Se la m ap di w la wi, Don Saj tèlman aji ak movèz fwa, li vin pase madanm li. E se si li vin pase yon lòt ti dam ankò. E se lè w pral reyalize e kòman espri yo san pitye, malgre espri yo san pitye, men gen moun yo ka atake, gen moun yo pa ka atake. Ebyen, ann kontinye gade videyo a ansanm avè m, paske se yon videyo k ap sèvi w. E se yon videyo k ap montre w ki moun ou dwe fè konfyans ak ki moun ou pa dwe fè konfyans. Ebyen, ann gade videyo a ansanm avè m. Konnen lè w jenn ti gason, ou gon jan ou dwe fonksyone. E se sa k fè m vin la a. M vle pou w parèt anfas mwen, pou m planifye yon kondisyon ansanm avè w. E se pou rezon sa yo voye m la. Yo di se sèl la m ka jwenn yon solisyon. E se sèl la a m ka jwenn kòb m ap chèche a. E m ta anvi w parèt menm moman m ap pale la. Pou m vin planifye yon kondisyon ansanm avè w Danbala. Se pa pou dat m ap rele w pa vle vini e se voye yo voye m la. Tanpri fè yon mirak, fè m wè w parèt non Danbala. Paske m pa vin la pou kont mwen. E se voye yo voye m, yo di m se la m ka jwenn lajan m ap chèche a. Nenpòt sa w mande m m ap ba w li, paske jan chante a di, Pito m mouri jèn gason men m pa vle konsa. M ap ba w fanm, m ap ba w sa w bezwen epi pou w ban m kòb. M ta anvi w vini fè m wè w la a viv vwa. Non, vin lakay ou, vin chèche kòb. Paske lè w jèn ti gason, gon jan pou fonksyone. M pa ka la m ap pase mizè antanke jèn ti gason. Sa w vin fè isit la, pitit gason m? M vin chèche kòb nan men w. E kòb m vin chèche a, e se ou k ka ban m li paske yo di se ou k bay lajan nan men konsa. Kisa? Fè yon bagay pou mwen paske menm la m ap pase mizè. E m pa ta, m ap ofri w moun. M ap ba w moun, m ap ba w lòt bagay ou ta bezwen tankou bèt. Kòb. Pa bò isit la, nou pa pran bèt nan men moun non jenn gason. Se ou menm ki konnen kòman w ap pran yo. Ou konn a w ap ban m lajan paske mwen menm sèlman si m si m mouri m p ap ka jwi lajan. Pito se moun m pote pou ou epi se ou k pou di m kòman m ap fè sa, kòman m ap, lè m fin ak moun yo kòman w ap pran yo. Isit la nou pa pran kadav non. Non, m ap mennen moun yo a viv vwa pou ou. Sak ti farin sa wi k nan men w la w ap ka bay moun yo. W ap fè w wonn w ap fè l rantre anndan l epi l ap tonbe la. Ah ok, paske mwen sa m bezwen, m bezwen pou m rich, pou m gen kòb, pou m ap byen vire paske m pa ka ret nan nivo m ye a konsa. Fò ta ban m yon apèsi ke m ap jwenn kòb la tout bon vre epi pou m vin ak moun nan pou ou. Ah, kondisyon an se. Chak fanm ou vin ak li w ap gon malèt lajan. Chak lè vin ak on fanm epi. W ap gon malèt lajan. Non, m gentan, m ap al chèche on fanm pou m mennen pou ou, pou ta ban m kòb la. Paske m santi m bezwen kòb la la pou m kòmanse fonksyone. Paske tout jèn ti gason yo nan vil la se sa fonksyone, se mwen menm ki epize e y ap maltrete tankou chen dewa. Pa gen fanm rele ki vle pran kanpe. Ebyen pitit gason m e ou k kanpe tèt ou la wi. Non, m ap al chèche on fanm sou lechan pote pou ou la pou ban m kòb la wi. Isi a nou pa pale anpil non, e zèv ou pou ki mete w deyò. Ebyen ok, m deja di w mèsi. Ou pa gen pou di mèsi non pitit gason. Respekte mo, respekte pwomès ou. Ebyen fè m on mirak non papa, fè m on mirak non papa Danbala. Men plant zòt ti valiz la, men ti valiz la pa gen anyen, fè m jwenn, fè m on, ban m on ti avan gou non. Paske m pa gen anyen non, ban m on ti avan gou menm si on fèy fò lage nan valiz la pou mwen wi. Ou vle mirak gason, ou mèt ale, sa w jwenn nan wa pran l. Ah, m mèt ale m ap jwenn li. Ebyen ok mèsi. M ap tounen la talè ak on fanm pou ou. Respekte mo gason. Ebyen ok mèsi, mèsi papa Danbala. M konnen se ou k ka fè, se ou k ka fè mirak, se ou k ka fè m wè sa m pa t reve yo. Tonnè, twòp mèsi, kisa w bezwen ankò gason? Di m sa w bezwen. Non, m ta anvi pandan m la pou fè on mirak, pou m wè kòb, pou m wè kòb, pou m wè kòb la. E m ap tou al pou chèche fanm nan, vin ak li la on fwa, paske se li m ap pase pou m gen kòb la. Gason, prepare w, gason, prepare w, gason, gason, sa w jwenn, pa di moun sa. Kwè w, ale. Mèsi papa. Mèsi. Mèsi. Mande gras pito. Di gras, di gras. La, ann gade. Nou jwenn nonm sa ki kanpe, k ap tann yon demwazèl. Nòmalman, li, nou konnen li gentan gen yon kondisyon chak moun li bay pou l gen yon malèt lajan. Ann eseye gade ansanm pou nou wè kisa k pral pase. Ya, se la m toujou poste lè m pa zanmi m yo. Se la m toujou kanpe pou kò m. E finalman m wè w bèl wi. Mèsi. E m toujou tande kèk zanmi ki konn kanpe la avè m ap di ou nan yon sitiyasyon difisil. Jodi a m te di nenpòt jan sa ye fò m ede w. Si w aksepte wi. Si w aksepte men a kondisyon m pa anvi ede yon moun san m pa gen enterè ladan l. Kounye a la sa se ou menm ki konnen èske w ap fè wout la ansanm avè m? Èske w ap fè wout la avè m yon fason mwen menm m p ap may, m prè pou m depanse tout sa m gen pou m. Paske nan nivo m ye la, m santi fò m ta gon fanm pou ede m ekonomize sa m bezwen yo. Èske w aksepte fè wout la ansanm avè m, ban m avi pa w? Ki pwoblèm ou menm? Pale avè m. Ah, si se pou pwoblèm, m plen pwoblèm. Men, èske sa w di yo se vre? Tout sa w di yo se vre? Sa w ap di la? Ou pa sanble yon grimas. Ou pa sanble yon grimas, se yon bèl timoun ou ye. Ou ka esplike m pwoblèm ou, sa pa p anyen. Malgre m konnen yo toujou pale m kòman ou konn difisil pou ou te gen mennaj ou. Tout bagay sa yo, miche fin pran tout sa w gen epi l ale. Finalman, sa pa anyen ou ka eksplike m sa w gen. Ou konprann? Mwen m ap ka ede w paske mwen m bezwen moun pou m fè vi m tou. Ou sur de sa w ap di a? Oh, anpil, anpil. M vrèman sur. E si w aksepte fè wout la ansanm avè m, m pwomèt ou, W ap jwenn lò, w ap jwenn dyaman, w ap jwenn tout bagay ki ka fè w reve. M ap jwenn dyaman? Wi, tout sa. E pa nenpòt dyaman non, w ap jwenn dyaman woz. Dyaman ki pi chè nan monn nan. E se si m ap mete w, m ap ankadre w, ba w tout sa w ta bezwen. Paske fanm pa fèt pou ap soufri nan nivo sa. Ok. Ou santi vrèman vre, ou santi w konfòtab? Plizoumwen. Ya, sa vle di jan m di w la, e m ka ede w ankadre w, mete w nan tout, nan yon nivo. Paske tout fi ta anvi wè l bèl, anvi wè l ap byen pase. Ou pa konprann? Jis di m. E kòman, e kote ou jwenn ak kòb, eskize m, e kote ou jwenn ak tout kòb sa yo, bagay sa yo, paske ou konnen deyò a tèlman. Gade non. Waw, se pa paske, ou konnen lè w jèn ti gason ou dwe, ou pa dwe rete stab, ou dwe kreye. Se sa k fè mwen m pa janm rete imobil, m toujou ap kreye. E jan m ap, jan w ka wè la, s on tè papa m te kite, e nan vil la. Kounye a, men s on tè devan lari l te ye, m vann li pou 100 000 dola. E si w ap gade w wè m gen tout kòb sa la, se 100 000 dola. Ou wè? E m ta anvi w fè m yon konfyans pandan m ap pale avè w la. Mwen se tip de moun konsa m ye. M ta anvi w fè m konfyans dabò, w ap tou gen 100 dola sa. Mwen se konsa m fonksyone. Paske ou pa fèt pou w ap pase mizè toujou. Gade, m mèt kenbe l. Non, pa fo kòb. M pa te ka ba w fo kòb. Men kounye a la, w ap aksepte. M gon pi bèl sipriz pou ou. Ay tokyèt la, chay la dèyè. M byen kwè w konn tande bagay sa a deja. Ya. Kounye a la, m pral fè w yon sipriz. Sa m p ap ba w li nan jiklè, m vle mare je w pou m fè w sipriz la. Èske w aksepte? Rann tèt ou alèz fè m fè w plezi. Fòk ou mare je m pou sipriz la. Ya, m ap ba w yon sipriz. Sipriz pa ka nan de je kale, please. Se yon sipriz. Èske w aksepte? Ou aksepte sa? Yon sipriz? Wi. Ok. Ou aksepte. Waw. Ou konnen m gentan vrèman fyè de ou paske ou gentan livre m kè m tout sa. Pa bezwen pè non. Sèlman yon sèl. Yon sèl. W ap mare m sere wi. Ou santi w alèz? Waw. E nòmalman, jan kondisyon an te pwomèt la, se konsa kondisyon an toujou kòmanse a prale. E nou wè Don Saj ki vin mennen demwazèl la bay Danbala. Epi se la nou pral reyalize kòman tout aksyon yo pral fin pase. Ann ret gade ansanm avè m. Waw kot sa ou konnen w pap ka tann. Konnen w pap ka tann cheri. Ou mèt tann mwen wi. Ou mèt tann cheri se pa mwen kap baw sipriz. Oh Danbala, m te di m tap baw premye moun nan m baw li vre. M baw li vre. Malgre Don Saj fin pase demwazèl la, li toujou stil pa kontante. Li toujou stil ensasyab. Kounya la, li pran direksyon lakay li. Madanm li ki gwo vant pou li, nou pral wè ki aksyon Don Saj pral pase ansanm avèk madanm li, kòman l pral ofri Danbala madanm li. Ann gade ansanm avè m kijan aksyon yo pral finalize. Kòman w ye menm? Ah, apèn m sot priye la wi. M vin m di m fon ti chita, m tann ou. Cheri, m gon sipriz pou ou bebe. Bebe, kounye a m gen kòb wi. M te di w, m te di w m t ap jwenn travay la. Ou jwenn travay la epi w gentan gen kòb? Oh, gade, gade, gade. Men kenbe sa cheri. Men cheri, apèn w ap travay ou gentan gen kòb? Wi, ah. Kòman ou gentan gen kòb la? Men ou konnen nou pa egare, avan nou siyen yon travay, yo sipoze ban nou, yo sipoze ban nou e, avan gou, jan yo rele l la. Ah, Jezi konn tout bagay. Wi. Mèsi wi papa, m p ap priye w pou granmesi. Men lòt bagay deyò a ankò. Ou pa bezwen konn si se machin, si se moto, men sèlman yon sipriz li ye. Sipriz menm bebe, granm maten sa? Wè cheri, m pral fè yon bagay la. Oh. Oh Jezi, mèsi wi papa, mèsi Letènèl, m p ap rele w pou granmesi papa. Pa pale de, Mèsi Jezi. Bebe, mwen mete 50 dola nan ofrann. Lè m al legliz la. Ah cheri, ki bagay Bondye sa bebe? Gade, m pral mare. Sa Jezi fè pou nou? Ah! Ah! Sa la son lòt bagay cheri. Lanmou n ap diskite kounye a, aprè n a diskite bagay Bondye. Gade, Wè la, avan m ouvè pòt la, m pral mare je w dabò, epi w ap wè kisa m sere pou ou. Ou konnen mare w p ap travay. Enben se mare m ye. Vini, vini. Ay. Ou santi w alèz bebe? Oh, m p ap mare l sere non. Ah cheri, poukisa men, tout men anlè sa yo bebe? Poukisa tout men anlè sa yo cheri? Ebyen cheri, fò nou ba Jezi premye plas la wi, paske se li m priye ki fè w jwenn travay sa. E vre? Oh, gade, gade, gade. Fon ti kanpe la, fon ti kanpe la. Èske w santi w alèz? Hein? Ya bebe, m alèz wi. Ok, ok. Ey, talè cheri, mwen se deyò a di si. Cheri, fò w fè aranjman yo bebe. Talè, papi w ap fè tout aranjman. Cheri, mèt tann wi cheri. W alèz? Oh Jezi mèsi. Mèt avanse, se la m ap mennen w nan sipriz la cheri. Ou mèt kanpe la cheri. Non, ah cheri, se mwen menm k ap ba w sipriz la cheri, ou mèt tann mwen bebe. M ap demare, dakò? Bon, ki bagay Jezi wap pale la cheri? Ou pa baw sipriz wap pale de Jezi. Poukisa Jezi? Poukisa tout bagay sa la? Gad jan w bèl. Sa vle di ou panse yon moun kòmòd tankou m te ka fè w bagay cheri? Oh. Ah, ki bagay tout glwa pou Bondye sa cheri? Ki bagay Bondye wap repete la bebe? Ah, cheri, talè bebe. Ah, bon, ou konnen fò m prepare pou m baw sipriz la. Fòm prepare pou m baw sipriz la cheri. Cheri ou pa bezwen pè non cheri. Non m pa pè. Cheri ou pa bezwen pè bebe se se ki bagay ou gen jezi nan lavi sa cheri. Fon ti kanpe pi dwat fon ti kanpe pi dwat fon ti avanse. Jan n ap gade la, malgre Don Saj vini ansanm avèk Wanderline ki se pwòp madanm li, vin bay Danbala, malgre l ap fè tout entèpelasyon pou espri a moute, espri a pa janm ka moute. Paske Wanderline, li se yon moun ki remèt Bondye lavi l e ki kwè nan Bondye. Malgre Don Saj ap fè tout sakrifis, trase vèvè, yon bal pa pati. Se la a, nou ka tou reyalize nan ki nivo Bondye gran. Nou pral reyalize sa k pral pase nan fen videyo a. Jezi sove m! Wouyy! Kote demwazèl la? Kote Wanderline? Wanderline? anba la. Se pa m ki pote yon moun pou ou. Jan m wè moun nan ale la anba la, se pa konsa premye demwazèl la t ale non. Ban m yon siy pou m wè si se li menm, si se ou menm ki pran l. Tanpri Danbala, fè m wè, fè m wè si se ou menm ki pran l Danbala. Tonnè! Ki jan de moun ou mennen la gason? Non, m pote yon demwazèl ba w la, èske se ou menm ki pran l? Ah gason, moun pa entèpele m pou gremesi non. Kòm ou pa konn soti, kòm ou pa, moun pa rele w pou granmesi a non, depi m pote l pou ou se ou menm ki pa pran l. Ebyen reyèlman diskisyon pete paske demwazèl la Bondye tire l, Bondye rachte l anba men Don Saj avèk Danbala paske nan lit sa son lit ki te vrèman difisil espri a fin moute li pa vle ale sanl pa jwenn yon moun poul ale ansanm avèk li ebyen se sak koz gen gran diskisyon antre li menm ansanm avèk espri a. Ebyen an nou gade kijan espri a pral disparèt avèk Don Saj nan plas madanm li ki se Wanderline ki tap sèvi Bondye. Moun pa rele m pou gremesi. Ou pa konn vini pou granmesi sa vle di wa pral avèg? Non. La nou rive nan fen videyo a. M espere ke ou te konprann tout sa k sot fèt e tout sa k sot pase nan anndan videyo sa. Reyèlman nap mande pou abòne epi pataje nap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Peace.